e m kapab di tout sipò la nou vin jwenn nan men federasyon de boxe la, paske se li menm ki gen tout boksè amatè nan peyi an, ki kapab, m kapab di nou se li menm ki ba nou posibilite tout bon vre pou nou kapab reyalize evenman sila a. Donk m ap kite le chwa plas a Zamor e a Matawous pou pale plis de evenman de boxe sa a, epi aprè n ap ba nou line-up la kijan sa ap ye demen nan Jojo Restaurant. M ap di yon gwo bonjou nou tout. E m ap di mèsi a tout jounalis. M ap di mèsi a tout jounalis ki deplase pou konferans de près la. Bon, Boxing Night, jan nou di an, se yon sware de boxe k ap fèt le 28 novanm nan Jojo Restaurant. Bi an se gade kòman nou ka pwomouvwa la boxe. E Sosyete de boxe, e boxe sa, Boxing Night la, nou gen de patnè tankou Zamor Nolte epi Federasyon Ayisyèn de Boxe Amateur. E m panse ke Zamor Nolte ki se yon asosye m, m ap pase la bal la a li menm pou l pale de Boxing Night. Bon, m ap remèsye nou, nou menm ki laprès. Nou remèsye nou, laprès, nou tout ki la, ki vin sipòte mouvman an. E Boxing Night se yon mouvman jèn, paske yon monn san spò, se yon monn ki manke yon pakèt bagay. Bon, nou kat la ki la, nou fasine anpil pa spò. Donk sware Boxing Night la se yon sware kote nou vle pwomouvwa bòks dabò, epi tout moun ki renmen spò ann Ayiti. Ojis, e pou nou menm bò kote pa nou, n ap fè tout posib nou pou tout bagay byen pase e ke pou tout moun ki renmen bòks nan peyi a vini pou yo vin jwenn espektak yo ta, yo merite a. E ke se yon bagay ki trè ra. Antouka, mwen remèsye nou e ke m envite nou tout ki la vin sipòte nou. Mèsi anpil. Se premye edisyon nou osinon? Bon, wi, se premye edisyon. Eskize, aprè n ap pase kesyon paske prezidan an vle di de mo, prezidan federasyon. Bon, n ap di bonjou a tout moun ki la, e laprès an jeneral, e pale, ekri, televize, epi nou tout ki sou rezo sosyo yo. N ap remèsye avan tou 3 jèn sa yo ke nou genyen ki vini otou de federasyon an, ki se Passion Tour, ki se Zamor Nolte e King Matawous, nan kad pou nou òganize yon evènman ke yo rele Boxing Night. Boxing Night k ap genyen 10 atlèt ladan li, ki prale, ce sont des pugilistes ki gen anpil kalite de karyè, ki pral pèmèt ke demen swa, ke nou menm nou asiste avèk yon bèl sware nan sa ke yo rele Noble Art la. E se yon bèl bagay ke li ye, lè a laj mwen, ke m antoure avèk dè jèn ki vin gen pasyon e ki vle ede federasyon an òganize dè entertainment. E federasyon an li menm, nou konnen ke travay de devlopman e de teknik yo, sa se responsabilite pa nou. De òganize evènman yo, nou ka toujou pran dè firm pou òganize evènman yo. Se vre ke nou poko gen yon patenarya avèk ekip sa yo, men se yon ekip ki trè anbisyez, ke m panse ke federasyon an, a lavni, ka siyen yon patenarya ansanm avèk yo pou l ka pèmèt ke bòks la avanse. Paske li konn rive dè moman ke federasyon an pa gen posiblite e pou l òganize dè sware, pandan se tan boksè yo ap antrene. Men avèk jèn sa yo ke n vin jwenn kounye a la, e se travay pa yo, Passion Tour li menm ki gen dè patenè, Zamor ensi ke King, e m panse ke l ap pèmèt ke nou òganize anpil sware. E se vre ke demen, e nou ta espere ke ensekirite k ap frape trè fò anndan peyi a pa anpeche moun yo vin gade, paske nou gen yon konpetisyon de 7 a 11 è, e jiska 11 è demi. Nou ta swete ke ensekirite a e pa prive nou de espektatè yo k ap vin gade e gwo match sa yo. Se vre ke gen de gwo afich, e tankou Soniano Junior, e ki se yon chanpyon Dayiti e ki ranpòte anpil meday pou Ayiti nan bòks amatè la, e ki pral fè yon match semi pro. E semi pro a, se vre ke nou nan bòks amatè, men nòm estatitè nou pèmèt ke nou ka òganize dè semi pwofesyonèl de 4 wonn. E nou pral jwenn fas a Solito, ki an 81 kilo, nou pral jwenn Jean Cataloni. Nou gen pou nou jwenn avèk Erna Pierre, e ki gen pou l goumen avèk Pacquiao. Sa se non atis li. E se Lout. Nou gen pou nou jwenn Johnny Marcelin e ki pral gen anfas li ki se Jean Bernard Belizaire. Nou gen pou nou jwenn Jameson Dorus ki gen pou li anfas li se Rémy Félicien. Aprè sa, n ap gen Lionel Michaud fas a Anderson. Mwen panse ke se 5 bèl afich ki ka pèmèt ke yon moun nan sware sa a e vin gade kalite pujilistik sa yo. M espere ke sware a se yon sware k ap reyisi, de fason ke pou l ka pèmèt ke jèn sa yo kontinye nan evènman sa ke yo menm yo rantre ladan l lan, ki pòtè d'espwa. Ce sont des événements qui porteurs d'espoir. E m espere ke n ap jwenn de moun k ap akonpaye yo, sitou laprès. E depi laprès la, se ke bagay yo ap fèt, imaj yo ap vann, e l ap ka pèmèt ke jèn sa yo jwenn dòt patnè pou nou fè dòt evènman anndan peyi a ansanm avèk yo. Ok. La, jis avan ke nou pase a faz kesyon yo, m ap raple nou ke Boxing Night, se pa yon konpetisyon, se pa yon tounwa, se yon sware bòks. Se yon gala. Anndan, wè, nou ka di sa konsa, k ap gen 5 match, ap genyen 2 match an semi pwofesyonèl epi ap genyen 3 match nan nivo amatè. Donk, l ap demare a 7 è, nou prevwa tèmine a 11 è. E. Si tu permets, si tu permets. E ban m pote yon koreksyon, paske dans la boxe professionnelle, gen semi pwofesyonèl, men nòmalman, nan kad semi pro ke nou pral antre a, se nan kad WSB ke estati pa nou pèmèt ke nou ka òganize semi pro sa, e nan yon bagay ke yo rele World Series Boxing. Pou jwenn des atlèt amatè ki ka evolye an 4 wonn, men ki toujou rete amatè. Apati de 6 match semi pro, li pa ka kontinye nan amateurisme la ankò. Li oblije pase nan pwofesyonèl la, menm si l ka al fè de match de 4 wonn e semi, men se nan kad pwofesyonèl ke l ap rantre kounye a, l p ap ka retounen nan amatè ankò. Pa nou an rele nan tèm byen presi, semi pro pa nou an se nan WSB, World Series Boxing. Ok. E nan sware sa, apa de 5 match ke n ap genyen, ap genyen, ap asire animasyon mizikal la, n ap genyen P-Mix tou, ensi ke Afriken an. Donk, jan m t ap di l talè a, se yon sware k ap kòmanse a 7 è pou tèmine a 11 è nan Jojo Restaurant ki chita nan Petyonvil. Donk, pou, bon, pa lapèn pou m pale de admisyon, men kanmenm, se 1000 goud. Ok, e pou kesyon, ilè vrè ke dènye tan sa yo, n ap viv yon Ayiti kote ensekirite ap renye an mèt, men pou sware a, nou gentan pran dispozisyon, nou gentan depoze yon, ann di rekèt, rekèt a nan komisarya Petyonvil pou nou ta asiste pa PNH la, ajan PNH lan, e anndan tou, nou gentan pran dispozisyon pou nou gen dè ajan k ap asire sekirite pou ansanm moun k ap gen pou fè deplasman pou vin viv evènman sila. E Boxing Night li menm li reyalize non sèlman nan bi pou pwomouvwa bòks ayisyèn nan tou, e bòks ayisyèn nan, men pou ankouraje ansanm de jèn ki chwazi, e paske fòk nou souliye ke anpil boksè yo se moun yo ki sòti nan katye defavorize. Donk lè jèn nan chwazi pratike yon disiplin spòtif ki se bòks, ok, pou olye ke li kenbe, ann di yon zam, osinon al fè nenpòt bagay, donk li enpòtan pou ankouraje jèn sa. Jèn chak jou ki jou, ki toujou leve, travay, kenbe yon, ann di kenbe yon kò datlèt, epi kenbe yon rejim strik, ok, pou kapab kontinye pratike disiplin spòtif sa ki se bòks ann Ayiti. Donk la, rapid vit, n ap lese plas avèk nou menm pou tout kesyon ke nou ta genyen pou n poze swa a King Macarous, ou Zamor Nolte, ou Pierre Eddy Daniel, ou ankò James Leugénie ki reprezante Passion Tou e Evènman. Bon, nou konnen sware de gala sa nou ta reyalize a la, se l ap trè koute, si m ka di sa. Èske nou gen de òganizasyon, gen de bayè de fon ki mete de fon a la dispozisyon nou pou nou reyalize yon bagay konsa? Bon, byen si, byen si. Bon, li koute se vre, men an menm tan, nou gen plizyè patenè, bon, m p ap di patenè, men moun ki sipòte nou, ki kanpe avèk nou pou sware sa fèt. Pa egzanp, m ap remèsye Yvette Lakay, m ap remèsye Stop TV, n ap remèsye tou, menm lè l pa make nan afich la, Jojo Show, n ap remèsye Kleren Lakay, Jojo Restaurant, Toto Beat, e gen Gloria Catering, e pa madam Maggie Dieucé. Bon, On ta dòt ankò. Gen Stéphanie, madam Stéphanie tou ki se mèt de restoran. Se tout moun sa yo ki mete ansanm avèk nou e pou nou reyalize sipèb sware sa ke nou pral bay nou samdi. Sètadi nou pa nou. Ki kote yon moun ka jwenn kat paske premye vant si yon kat sa? Ou ka jwenn kat yo isi an nan Foyer Fitness Gym, ou ka jwenn yo nan Radio Melody FM, w ap jwenn yo nan Jojo Restaurant epi nan Game Box. Oswa kontakte nenpòt nan nou la e n ap disponib. Fò n di nou ke se yon sware ki pral vrèman enteresan. Non sèlman ap gen bòks, e jan slogan nou di l se pral gen bòks demen nan Jojo Restaurant. E m deja envite laprès pou fè de sware sa a yon sware ekstraòdinè. Pwomot li pou nou, an nou fè l ansanm. Donk m kontan wè anpil zanmi laprès ki la, nou pral ede nou pouse aktivite a. M envite nou tout tou pou nou la demen nan bèl aktivite sa pou kouvri e vin asiste, vini avèk madanm nou, mennaj nou, zanmi nou, fanmi nou, pou vin asiste evenman sa ansanm. E si gen nan nou ki enterese pou lòt moun vini wè avè nou aprè, pou ka patisipe nan bèl aktivite sa. Bon, pratikman tout boksè ki pral konpetisyone la nan gala la, se prèske dè boksè de seleksyon nasyonal ki ap prepare lè Jeux Olympiques. E sa pèmèt yo tou pou nou evalye yo nan konpetisyon sa. E se pèmèt mwen tou, m ap tou fè nou konnen tou.